Gade byen. Ti zwazo yo pa janm plante, men yo rekòlte. Wa Salomon nan istwa li pa t janm travay yon jou, men li te toujou manje. Mèt, mèt. Kisa ou genyen kèkè? Mwen gen yon kesyon pou ou mèt. Mèt di non non. Lòtrejou m chita, m wè yon bonswa mariten ap pase a tout madanm ni. M tande y ap fè yon diskisyon. Li di l ap jete ti flè a. Kisa k ti flè a mèt? Tande byen kèkè. Medam yo wè jenès maskilen an ap pèdi bann. Yo ale yon kote, yo achte sextoy oubyen flè jan w di l lan pou yo plante nan tèt jaden yo pou yo fè jaden yo pi bèl. Mèt, ou di plante nan tèt jaden. Kòman plante nan tèt jaden an mèt? Ou gon kalte kesyon dwòl w ap poze kèkè. An nou kite sa la. Mèt! Mèt! Ou di an nou kite sa la. Kòman fè kote bonswa mariten pase souvan, zèb pa janm leve la? Ale di Mendel sa nou tande e sa nou wè. Mande Mendel èske plim janm leve nan fwenk bouden li.